Bonswa madam e mesye, kòman nou ye? Jodi a se avèk anpil plezi pou m prezante sou chanèl sa pou m kapab vin pote resèt sa pou nou ki baze sou sik. Madam e mesye, sik se yon maladi ki ka detwi lavi w e si w pa pran prekosyon avèk li. Ebyen madam e mesye, ou kapab al lopital, doktè mande w si sik la gentan touche anpil pati nan kò w, l ap mande pou l koupe pati a. Si l pete sou ou. Men si l poko pete sou ou mezanmi, madam e mesye, men kisa w kapab fè? Jodi a nou pote 2 resèt pou ou pou sik. Premye resèt la, w ap pran yon ponyen fèy kayimit, yon ponyen fèy pwa kongo, yon mòso lalwa. W ap mete yo bouyi ansanm, w ap bwè li tankou yon tizann. Ou kapab al travay avè l. Ou mete yon kantite dlo pou fè w jounen an. Chak jou ou kapab bwè konsa distan yon nonb de 6 mwa, w ap chèche maladi sa, ke maladi sa ap chèche wout li, li p ap rete. Dezyèm nou pote pou ou, w ap pran 3 pye zèb ginen ak tout rasin, tout fèy, avèk yon lòt fèy ki rele nonin. W ap pran yon ti ponyen nonin, w ap pran yon ti ponyen zanmòrèt, w ap pran yon ti ponyen fèy pwa kongo, epi w ap mete yo bouyi, w ap bwè l tankou yon tizann. De menm jan ou te fè pou premye a, w ap fè l menm jan pou dezyèm nan. Kounye a la, si w pral travay, w ap mete remèd sa a nan yon veso ki kapab fè w jounen an. Chak tan ou rete, ou pran enpe ladan l ou bwè. W ap bwè l tankou tizann. Ou menm ki santi maladi a ba w gran pwoblèm, nou pote 2 sa yo pou ou toujou sou maladi sik. Pa ezite pataje videyo sa a nan gwoup WhatsApp, sou Facebook, YouTube, sou tout rezo sosyo pou ke yon zanmi w kapab wè l. Yon zanmi w k ap soufri.